Elou boy, Elou boy. Ann pran egzanp, menm yon fi m te renmen avè l, nou fè mizik, ou janm wè m pale de li konsa? Jamè! Non men, poukisa li di sa? Èske ou gen yon pwoblèm pèsonèl ansanm avè l? Humm. Pwoblèm nan e depi lè bagay Roody a pwoblèm nan kòmanse. Paske m te jije, paske m te gentan al joure Roody lè m konn bagay la, se apre lè Roody vin eksplike m m rele manzè m di manzè men tèl bagay ou fè, ou voye kaka la. Si w a yon nèg ou pa ka ap trete nèg la konsa w ap fè tout malpwòpte sa yo. Depi lè al fache. Epi m al an Frans yo poze m kesyon, m just di sa m santi a. Depi lè al fache. M pral di yon seri pawòl baz. M pral di bagay pou moun pa konnen, pa konnen la m pral di, e m ta renmen ou rekòd sa m pral di a. Lè w wè, ou sonje gen yon pwogram manzè t ap jwe nan fashion, tèl bagay, fashion show. M t abiye an Chicago Bulls. Moun yo ka al sou YouTube y ap rejwenn tout bagay sa yo. Gen de bagay si m mete yo deyò la moun p ap konnen. M wè videyo a. M wè videyo a. Lè sa m rete New York, lè sa m te marye a Daphné, m potko divòse, m ret New York. Manzè rele m, li di m li gon show la, se sèl mwen pou fè l pase bèl. M peye tikè m, m antre Ayiti. Poutèt show manzè a. E sesi lè m rive nan show sa, kiyès ki te manadjè sèn se Michel Chatey. Show bay fashion nan. E tout moun mèt al sou YouTube ap wè show ui bagay la. Tèlman m panike, gen kote m pèdi, m bliye mizik la, m fè freestyle. Moun pat konn sa. M fè freestyle, m ap enpwovize ansanm avè l epi li jwenn mwen nou fè freestyle, nou balanse. Ou ede manzè. Michel Chatey ale, wè Roody Roodboy, e sa k fè wè ou m ka gen pwoblèm avè l, sa e frè m. Li gen bagay li ki di pap pale yo paske manzè ka di sa l vle de li, sa afè l, li gen dwa pa vle pale paske li te nan goumen, gen de bagay li pa vle rive l ankò. Michel Chatey ale pou l monte sou stage la pandan Rutshelle ap chante, anvan m jwe pou ki m pa konprann mwen pou l al rale mikwo nan bouch Rutshelle. Se mwen ki bare Michel Chatey, m manke goumen a Michel Chatey, m di manti w pap ka al fè sa. Gen bagay lè m ap pale moun pa konnen yo. M monte m fin jwe pou ki yo pat konprann mwen, aprè lè fin jwe, li tèlman kriye mwen k ap konsole l, m di l non, ou mèt rilaks sa yo nan pakou. M pral pran Grammy Award nan Le Lambi. Yo mande m ki atis m pi fyè nan tout karyè m ke m te travay avè l pou yo bay yon Grammy tou, m di Rutshelle Guillaume. E Roody, Roodboy, tout nèg ka, m gen prèv yo, moun ka di bagay. Manzè pa t menm konnen m rele l, li fè Roody depoze l m al nan Le Lambi avè l, yo remèt li yon plak, yo ban m yon plak, men plak sa lakay mwen, plak pa l la lakay li. Lè sa, m kite, lè m kite Le Lambi, n al jwenn Roody Roodboy kay Ti Ansito, Maestro, nan Dèlma, anfas Epidò la. Ki lè bagay lè m ap pale yo, moun pa, m pa vle pale de seri de bagay. Kounye a la, lè w rive nan limit engra w engra. M pa defann nèg. Richard ka avè m, m pa konn ipokrizi l, m pa konn whatever sa l ye a. L fanatik sa l vle, l fè sa l vle. I don't care. Men se youn nan nèg nan etchenmay la m pa janm wè k nan kont a moun. Yeah. Nenpòt sa w te ka gen a Richard ka vin kenbe l. Derespektan manzè fè ankò. Manzè chante yon mizik ou di pandan l di l pa t konn tande l that much. Enpi l di l chante l pi byen ke mèt mizik la. Tout sa e frekansite. Wi, derespektan. Nèg sa gen dwa pa reponn ou, men Fantom nan l gon pwen. Fantom nan l gon pwen paske mwen menm m son rapè, m ye m son badman anvan m te rapè. Pa konprann yon nèg wè m ap rap la m son dou non, m pa dou. Rap, atis ka fè m vin chanje. M pa t vòlè tou, m pa t kidnapè, m pa t bandi non, men lè w pote boure m jere w jan pou m jere w la. Prensip. On moun panse se rap ki ban m respè, m te gen respè m nan baskèt, nan mache nan tout geto, nan tout sans. Ou wè, ou wè, m swaf on kèp kleren kounya la. Ou ban mwen l, m dwe w respè pou tout vi m nèt. Si m wè w on jou ou mande m, sa k gen la, m di w, kisa w te ap rele m nan pandan m vin Fantom nan? Fò w fè m sonje lè m pa t sou anyen se w ki te ban m on kèp kleren baz, ou pa repwoche m. Ann fete. Yeah. Ou pa konprann. La moun pa konprann men, ou wè jan m ye a e konsa David ye. Lòt nèg Barikad yo pi modere, yo pap fè w sonje men n ka fè w sonje, si w vle. Apre sa, lè m fin fè mizik pou ki yo pa t konprann mwen, m pran yon men non nan Barikad pou fè koral, yo pa t menm konnen w menm. Yo pa t menm vle w menm. Yo te dakò chwazi pou lòt moun vini, m di non. Lè sa te gen Samantha ki te konn ap chante, yo te vle Samantha. Sa m ap di la, frè Dave ka demanti se manti, m di non, ann pran Rutshelle. M fè w chante nan stop, m fè w chante nan sesi, m fè w chante nan sela. Kounye a jodi a ou pa ka ap di kòmsi ou p ap travay avè m, m pa bezwen travay avè w. Lè m travay avè w e pa ou k fè m gen non. M fè w gen non. Kòm ou pa respekte l, ou p ap chante mizik mwen. Waw. M panse manzè anraje lè li di sa tou. E, non men, èske w pa t gon jan w te ka jere sa avè manzè? Hein? Èske w pa t gon jan? M jere sa plizyè fwa. Tande, e pa premye fwa m wè manzè ap pale de Fantom. Pandan nou pa nan ouvè bouch la. Mande manzè si m janm. Dènye tweet m konnen m te fè, m te gon mizik li te sòti, m di mizik sa pwofesyonèl anpil wi, m renmen sa. Men sèl mo m konnen m te di. M pa janm di yon mo mal de manzè. Depi apre lè m te fin pale an Frans la, sa m te di a e m kanpe dèyè l. Manzè pa gen talan ankò, talan ale. Oh! Kounye a e bòbòt la k ap pale. Se mo sa moun yo gen pwoblèm avè m nan. Jere bòbòt la. M wè gon Roody Delpé, m wè gon Roody Delpé k pale. Sa k Roody Delpé a? Sa m fè nan mizik Roody Delpé janm fè l nan vi l? Roody Delpé pa kou gon yit ki sot la rive anfas la non. K ap vin pale. Moun pa pale de mwen. Lòt nèg ka bere moun, mwen m pa bere moun. M respekte moun ki respekte m. Ou pa respekte m tou, m pa respekte w. Roody Delpé. Non mwen misye ap vin ouvè bouch li pale. Se yon ti kibòdis ou ye, jwe ti kibòdis gig 150 dola w. Mwen lè m kanpe yon kote m fè 30 minit, m fè 3000. Defann bòbòt ou si w ap defann li. Men demen piga apre lè yo pa bezwen wè w la ankò paske ou pa ka konpoze ankò yo ba w menm bagay la pou vin pale. Paske tout moun te konn wè lè w ap lè moun ap bo avèk moun sou stage kounye a jodi a moun sa pa gou nan bouch ou ankò. Tout moun gen kou pa yo. W ap pale. Non m pa vle pale non men bon m pa vle moun pale de Fantom paske mwen m p ap sere kras. Ke yo poze. M pap sere kras. Ok, kounya, Fantom, si pa aza Rutshelle ta ekri w pou nou. Non, manzè pa gen dwa. Si manzè ekri m, si depi m gade menm non manzè ekri la kounya e pa menm mwen k ap pale, madanm mwen k ap jere sa. Pa bliye m marye non, madanm mwen gen dwa sou tout bagay m ye nèt. E madanm mwen, se yon amerikèn li ye, li. Men kòman pou abone avèk chanèl YouTube la. Moute sou YouTube ekri Elou TV epi wap chache li. Yap moutre w li epi wap klike sou li epi wap klike sou s'abonner epi peze ti klòch notifikasyon pou pa rate anyen.